Bòn nouvèl pou seleksyon nasyonal la, Carlens Arcus ki te blese depi kèk tan ak ekip SCO Angers a reprann antrènman depi mèkredi 29 avril la. Se yon trè bòn nouvèl lè nou konnen tout enpòtans ke Carlens Arcus genyen nan defans ekip ayisyèn nan e nou a 2 mwa de mondyal la. N ap bezwen tout eleman nou yo pou n ale nan mondyal sa. Nou konnen nou nan yon gwoup ki trè difisil akonpanye de Brezil, Mawòk e ekip ekosèz la ki se ekip ki ta dwe parèt pi fasil pou nou nan poul sa. Angers ap gen pou afwonte AJ Auxerre de Josué Casimir dimanch 3 me a 11 è 15 nan maten. 32 zièm jounen Lig 1 an Frans. AJ Auxerre ki genyen Josué Casimir k ap jwe ladan twouve l prèske nan zòn wouj klasman an, li dwe bat match sa a pou rete an vi nan kous li pou l pa desann nan dezyèm divizyon. An nou tou wè ki pwogram grenadye yo pou wikenn sa a, li menm ke nou konnen ki se yon wikenn foutbòl. N ap kòmanse an Angletè avèk Wilson Isidore e Bellegarde k ap gen pou afwonte demen maten a 10 è, demen samdi a Wolverhampton ap gen pou jwe kont ekip Sunderland lan ki douzyèm nan klasman an. Wolves yo yo menm ki ventyèm e yo deja desann nan dezyèm divizyon. N ap wè tou Hans Delcroix nan peyi Laswis avèk FC Lugano ap gen pou jwe dimanch 3 me a 10 è 30 kont ekip Young Boys la. Nou konnen defansè ayisyen sa ki se Kitou Tèmonsi ak frè l Wasson k ap jwe nan ekip Young Boys lan nan kategori jèn. Kitou Tèmonsi ki konn konvoke dèfwa ak ekip premyè lan. Lig 2, Bastia de Johnny Placide ap gen pou afwonte Guingamp demen samdi a. Se a 2 zè ke match sa ap fèt. Bastia k ap lite pou l pa desann nan twazyèm divizyon. Nou konnen Johnny tou ki blese depi kèk jou, k ap travay pou retounen. Nou espere ke tout bagay retabli rapid. Gen AS Nancy ak Matin Experience k ap gen pou jwe kont ekip Pau FC a demen samdi a a 2 zè PM. Sochaux de Alexandre Pierre ap jwe egalman demen samdi a a konte de 11 è kont ekip Valenciennes nan. Sochaux ki non sèlman ap goumen pou monte nan dezyèm divizyon, men y ap goumen pou tit la tou. Yo twouve yo nan dezyèm plas klasman an. Nan MLS la, Danley Jean Jacques ak Philadelphia Union ap gen pou afwonte Nashville de Roobens Pacius demen samdi a 7 è 30 nan aswè ke match sa li menm l ap jwe. Gen ekip Toronto a de Derrick Etienne Junior k ap jwe kont San Jose demen samdi a a 1 è nan aprè midi. Atlanta United ak Fafa Picault ap gen pou jwe kont Montréal demen samdi a tou. Match sa k ap fèt nan 7 è 30 aswè. Nan peyi Lawoland gen Almere City ak Rubén Providence ap gen pou jwe demen si Dye ve a 8 è maten kont ekip Den Bosch la. Match retou pleyòf pou monte nan premye divizyon. Match ale a yo te genyen l 3 bi a 2. O Bèljik, Wilgens Proguin ak Zulte Waregem ap gen pou jwe kont Cercle Bruges, match baraj relegasyon. Jean Kevin Duverne li menm kote pa l avèk KA Gent ap gen pou afwonte Mechelen nan pleyòf yo dimanch 12 è 15. O Pòtigal, FC Vizela de Leverton Pierre ak Yacine Fortuné ap gen pou afwonte Akademi Viseu demen maten a 9 è. Gen egalman tou Torreense de Dany Jean k ap afwonte Penafiel lendi a 1 è. Des nouvelles de Duckens Nazon, selon enfo yo, Nazon ap antrene ak ekip Guingamp an an Frans. Ekip sa a k ap jwe dezyèm divizyon, yo douzyèm nan klasman an. Yon fason pou l kapab rive kenbe ritm li pou l kapab jwe mondyal lan. Seleksyon nasyonal U17 la ki te kalifye pou mondyal k ap fèt nan peyi Qatar di 19 novanm a 13 desanm 2026 la ap konnen advèsè li yo le 21 me k ap vini la a nan tiraj osò a k ap fèt nan peyi Laswis. Gen egalman seleksyon U20 an ki te kalifye pou tou final la kont Kiraso. Nou sonje match sa a avèk yon sipèb kou fran de Miguel Joseph pou te bay Ayiti egalizasyon an epi yon gòl ki ta pral vini touswit nan fen match la. Se la nou ta pral rache kalifikasyon nou. Donk ekip U20 an ap gen pou jwe dènye faz la nan lakou Meksik. N ap gen pou n al dèyè kalifikasyon nou e gen chans tou pou n kapab kalifye pou je olenpik yo. Jan n ap gade sou ekran an, sa se 12 peyi yo ki kalifye. Genyen tou Melchie Dumornay ki nomine pa UNFP pou Joueuse de l'année Arkema Premier League lan. Sa se lis nomine yo. Donk selon enfòmasyon p ap genyen vòt. Se komite yo k ap detèmine ganyant lan. Lòt enfòmasyon konsènan ekip nasyonal la, pwochen Gold Cup la ap gen pou fèt an 2027 sòti 19 jwen pou rive 11 jiyè. Seleksyon ayisyèn nan ta sipoze fè yon bèl Gold Cup selon efektif ke n ap gade la. Dènye enfo, Stéphane Lambeuz avèk FC Fleury t ap jwe jodi a, viktwa 4 0 pou FC Fleury, Stéphane Lambeuz jwe 64 minit nan match sa, genyen egalman Gaël Alette ki jwe tout match lan. Si w te renmen travay la, pa neglije abòne pou kapab ankouraje nou pou n travay plis pou ou. N ap kwaze ankò nan yon lòt videyo.